Yon gwo salitasyon pou chak grenn moun ki pral gade videyo sa. Nan videyo sa kote nou vin pale w de 10 atis brezilyen ki gen plis kòb. Avan nou antre nan videyo a n ap mande, ou menm ki vizite chanèl la pou la premyè fwa, abòne avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an pou ka jwenn tout nouvo videyo ki pral lage yo. San pèdi tan, ann antre nan videyo a. Claudia Leitte, li posede 330 milyon reais, an menm tan li antre anpil lajan nan piblisite ke l ap fè e relasyon li genyen avèk chèn televizyon Globo e The Voice Brasil Kings. Então não importa como, onde e quando eu vou descer, coração. Michel Teló, li posede 350 milyon reais e li se yonn nan atis ki fè plis piblisite sou rezo sosyo e relasyon li genyen avèk The Voice King Brasil. Chegou em minha casa e eu tô feliz demais da conta. Morena, sua cor deixou seu alemãozinho de cabeça tonta. Sucesso é Ivete Sangalo, yo konsidere l kòm atis ki pi popilè e ki pi bèl o Brezil, li posede 550 milyon reais. Gasolina, olha no chevette da menina. Essa semana todo mundo pôs a mão. Ô coitadinha da Ivete. Marília Mendonça, li se yonn nan atis brezilyèn ki gen plis view sou YouTube. Li posede 590 milyon reais. Promete pra mim que dessa vez você vai falar não. De mulher pra mulher, supera. De Wesley Safadão, li posede 600 milyon reais. Em troca, só pedi que me amasse. Isso porque sempre te amei. Roberto Carlos, konsidere kòm wa mizik brezilyen, li posede 800 milyon reais. Sobre o seu dia anoiteceu e eu queria só saber. Xuxa, aktris, prezantatris, chantez. Li se yonn nan aktris ki gen plis kòb dimond. Li posede 870 milyon reais. De peixinho vai pra trás. Quem quiser brincar. Anitta, li fè non nan mizik nasyonal e entènasyonal. Li posede 880 milyon reais. Nalga rebotando como gelatina. La música curando como medicina. Gusttavo Lima, li se yonn nan pi gwo atis o Brezil, paske chak mizik li lage li fè hit. Li posede 1.5 bilyon reais. Caindo pela décima vez. E quando eu decido que vou te esquecer, você fala. Luan Santana, li pote tit atis ki pi rich o Brezil. Li gen sèlman 29 an, li posede pase yon bilyon reais. O seu juízo. Já são 4 da manhã. Se tout sa nou te pote pou ou. Pa bliye, si w renmen videyo a, abòne avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an e pataje videyo a, ba nou yon like, kite yon kòmantè pou nou ka fè yon lòt pi bèl videyo pou ou. Tchaw tchaw, n ap wè ankò.